Byenvini sou Radar Channel TV, chanèl prefere w la. Mèsi paske w ap kite yon like ki enpòtan pou nou anpil. Men twazyèm videyo Fisi a nou pote pou ou jodi a. Fisi se youn nan pi bèl kote nou ta dwe konnen e ki gen anpil richès nan mòn yo. Jodi a Frédéric pral montre nou tout richès li gen nan kiltive latè, sa vle di fè jaden. Sa e pwa frans. Donk yo plante l, sa yo seme yon kawòt epi tou yo plante l dèyè l. Kounye a la pwa frans lan ap bon epi tou aprè sa, pou kawòt la bon. Men pwa frans lan ou konn se yon pwa ki tèlman manjab, yo renmen pwa frans lan. Tout jan w manje pwa frans li bon. E si w gen yon dam ki konn prepare, nan griye pwa frans lan, fò l ba w yon ti bagay nan yon asyèt, li ba w yon ti goute. Ann gade bèl peyizaj, bèl jaden elatriye. Ou wè sa a, sa a nou genyen la a, li rele egwi. Men, se yon bagay ki fòtifyan anpil, sitou pou moun ki anemi. Ou wè la a, ou manje l tout sans. Ou manje l nan legim, ou manje l nan diri, ou manje l nan mayi moulen. Si w ap fè soup menm, se pa pale. Soup la se nik ba kase l, epi tou vide yon ti dlo sou li, kite l retire koulè, w ap diminye koulè a, epi tou ou nik lage l ladan. Pa kite l kuit anpil. Men se yon bagay ki prepare fasil fasil. Men tankou ou kase sa konsa la, ou wè li, nan fèy la, li gen yon ti bagay blanch ladan. Men ti bagay sa a. Si w konn fè manje, fò w ka netwaye. Men si w pa konn fè manje, ou p ap ka fè bagay sa non. Mwen menm se yon bagay m kwè ladan l, paske m konn fè, m konn bouyi. Menm lè m pa konn fè manje, men m konn bouyi. Ou wè tout fil blanch sa yo, se sa yo pou w pa mete nan, paske depi w kuit li, l ap di. Ou wè sa a, sa se konkonm. Sa se pwa, sa se konkonm. Konkonm nan, ou prepare l, ou manje l tout sans. Swa w manje l a sik, oubyen ou fè pikliz avè l. Li bon anpil. Sitou ou menm ki malad nan estoma w, li bon pou ou. Paske se kòm yon rafrechi li ye li menm. Konkonm nan ou wè la, sa se pye a. E pa donn nan non, sa se pye a. Sa se pye konkonm nan, ou wè l. Men se yon bagay ki pa fasil pou pare. Ou wè lè yo pare l la, se plante yo tou plante l avèk pwa pou yo leve ansanm paske gen ti bèt yo rele sourit la. Haa, li pa vle wè l. Men bèl jaden leti ak pwa ke Frédéric ap montre nou plis toujou, tankou diferans ant mazonbèl e depal, e lòt jaden tankou mayi elatriye. Ale, w ap pran tout sa yo, se jaden an. La nou nan mitan jaden an la. Sa se pwa gòl la. N ap monte li de bò. Paske lè w ap fè jaden, ou oblije fann li. Ou fè yon tras dekwa pou ka sikile kòrèkteman. Ou konn depale. Tout sa a, tout sa a nèt se jaden an. Sa se yon pwa ki te ladan. Ou wè kote ki vid la. W ap pran sa a, kote gòl sa a ki atè lòt bò a, se pwa gòl ki te ladan, li menm li rekòlte. Sa nou wè la, se pwa blan. Men tout sa yo, w ap wè se de pwa diferan. W ap wè sa se pwa gòl la, se li m di w nou mete gòl, se bwote pou. E pou w fè yon jaden konsa, pou w bwote gòl, pou w mete nan jaden sa a, se pa jwèt non. Se pa 1 ni 2 jou. Men, se travay ou, fò w fè l. Paske granmoun toujou di w, depi se gason w ye, se reziyen w, sa pou w fè a, baton an nan men w, se ou k pou kwape chen avè l. Se degaje w. Yo pa, granmoun toujou di w, depi w wè w nan al fè mennaj, e paske w bezwen granmoun. Si w ka siye konba a, w ap siye. Sa se yon bagay nou pa genyen l. Moun yo vini, yo pèdi tout bagay sa. Paske, kisa yo te konn fè lontan? Se te rache de pa l la bay kochon. Paske yo pa t bay valè. Paske yo te gen patat, tankou w ap wè nou konn nou plante patat, nou pa vann patat. Men kounye a w ap pran sak patat, ki pri l ap vann? Se menm jan an kounye a, ou wè sa yo rele w de pa l la? Men ni, men de pa l la. M pral montre w, wè fèy de pa l la. M pral montre w malanga, paske gen de moun ki pran depal avèk malanga pou menm bagay. Men, nan Okay, yo pa rele l depal, e tayo yo rele l. La a, m pral montre w sa k de, men depal la. Kounye a la, m ap avanse avè w, w ap wè diferans fèy yo. Men malanga. Èske w ap gade sa ki malanga a? Èske w wè se menm fèy? Fèy malanga a avèk fèy depal la, e de bagay diferan. Se sa k fè la a, kounye a la, men sa n ap pale w de depal la, nou menm isit nou rele l manje gason. Pase lè w pran yon de bout depal, ou met nan yon asyèt, ou koupe l, ou fè yon ti sòs. A! Swa w jwenn yon ti vyann, oubyen w jwenn yon ti mori, oubyen yon ti aran, monchè, se koupe dwèt. Sa rele w manje gason. Epi tou, w pran yon dlo sikre, ou chèche bagay lakay, ou koupe yon zoranj si, ou fè yon ji. A, e pa chadèk non, zoranj si, pou bagay, pou grese lestomak. Manyòk. Yo di sa manyòk. Sa e lè w ap pale franse. Men nan lang pa m nan, bon kreyòl, sa se manyòk. Lè w fouye manyòk la, se menm jan w ap wè bwa manyòk la. Si w dekale l la, w ap wè bwa a blan. Se menm jan manyòk la, si w fouye l, w ap wè l wouj tankou tè. Men lè w ap fè kasav la, ou dekale l, li blan. Se nou menm lèzòm, lè n ap bay moun, nou pa mete l nan anvlòp. Men tout sa Bondye ba ou, li met tout nan anvlòp ba ou. Wi, sa a se yon pwa m fèk plante. Tout sa yo. Apre sa a, li menm, pase lè w ap plante pwa a, ou plante l etap pa etap. Sa a, li menm l ap leve. Sa a ap leve, sa a fèk plante. E w ap wè youn ki pi wo ke sa ki fèk ap leve a. An, se sa k fè yo toujou di w, lè w ap fè jaden an, jaden, ou pa fè sa, ou pa fè jaden yon sèl kou. Paske lè vant lan, lè vant lan, kou gon lavant, w ap di, woy, pito m te plante sa tèl mwa. Paske si w fè l yon sèl kou, sa, w ap wè sa, sa e pwa nwa. Se sa k fè m di w m plante tout kalite pwa. Wè li? Tout sa a, se pwa. Sa yo se pye manyòk, lè w rive lòt ane, w ap jwenn yo la, se li m ap fouye pou m fè kasav. Bon, tout bafon sa yo, se bagay depal la m ap di w. Se yon koulin nèt ki soti anba, chaje manje sa a, se manje, se vrèman lè w se yon peyizan, ou dwe gen tout chouk. Tout sa a, tout se jaden. Ale nèt nan pye mango. Epi tout tè a menm, kote w wè bannann nan anlè a, tout se tè a. Lè m ap pale nou de seksyon Sousay la, men seksyon Sousay la, nou konnen nan chak ti kote, seksyon an se seksyon Sousay, men tout lè w ap vini, ou plis di m pral Fisi. Men mwen m la, kote w wè nou ye la, nou Basen Ble. Men nan chak ti kote, tankou jodi a se Frederic ki travay pati tè sa, ou gen dwa tande yo di w nan jaden Frederic la. Men, la, nou dirèkteman e seksyon Sousay, twazyèm seksyon nan komin Kenskòf. Men, zòn nan se Fisi, lokalite a se Basen Ble. Mèsi paske w te pran tan w pou gade videyo sa e kite yon like ak yon kòmantè. Mèsi ak tout moun kap sipòte chanèl la.